Yon sèl nou fèb, ansanm nou fò, ansanm ansanm, nou se Lavalas! N ap di yo 7 oktòb la rive sou nou. Pa gen jwèt mètdam k ap pase. Pandan 3 mesye yo poko klè, akò 3 avril la ap rèspèkte. Yon lòt konseye pral pran plas prezidan Edgar Leblanc, pa gen pale anpil nan sa. E n ap di PM Garry Conille, l ap pase manman lwa peyi a anba pye, li tòchonnen l anpil. Li konnen se pa li ki dwe reprezante peyi a nan asanble Nasyonzini an. Se li ki kreye tout zen sa yo, tout pwoblèm sa yo nan la repiblik. Se jis pou l fè bòs li plezi, ton blan ak bandi legal yo. Li deside pou l sal imaj peyi a nan fè konplo ak ti zanmi l, diplomat bò katedral ki mal reprezante Ayiti cheri nou an. Obsesyon premye minis Tèt Kale a tèlman wo, li tonbe nan fè ti bagay mesken pou bare Fanmi Lavalas ki vle bay popilasyon an sèvis jan l te konn fè sa lè l te sou pouvwa. L ap bloke tout pòt TPTC pou anpeche Fanmi Lavalas mete pye l atè. Li santi tout blòf yo te bay jèn yo pa pase. L ap kreye ti pwoblèm pou Fanmi Lavalas pa bay rezilta ak grenn ti bwat li genyen an ki se TPTC. Èske se pou Ayiti fòm moun pwoblèm sa yo ap travay? Èske se nan enterè peyi a tou y ap travay? Malgre peyi a envèsti nan mesye dam sa yo, gade yon koulè travay y ap fè kont peyi a. Yo prèske detwi l nan fè konplo. Se sa k fè yo rayi prezidan Aristide konsa ak tout lavalasyen yo ki konsekan. Yo pa vle pèp la rale yon souf menm dèske pèp la renmen Doktè Jean Bertrand Aristide. Alòske sekrè lanmou sa a se travay pou pèp la. Li pa majik, nenpòt moun ki renmen pèp la ka fè l, men fò w moutre ke ou renmen pèp la e w ap travay pou li. Se sa Fanmi Lavalas fè ki fè pèp la renmen l konsa. Bann moun tèt anba sa yo, tchoul blan sa yo, yo pa vle bay peyi a yon souf. Kidonk, nou menm se nan aplikasyon akò 3 avril la ki gen fèy de wout la ladan l nou kwè. E nou kwè tou, demen lendi a, Prezidan Leslie Voltaire dwe ranplase Edgar Leblanc yon fwa pou tout. Pa gen manti nan sa. Nou menm se Lavalas. Yon sèl nou fèb, ansanm nou fò, ansanm ansanm, nou se Lavalas. N ap salye laprès pale, ekri, televize ak anliy. N ap di 7 oktòb la rive sou nou. Pa gen jwèt mètdam k ap pase. Pandan 3 mesye yo poko klè, akò a ap rèspèkte. Yon lòt konseye pwal pran plas Edgar Leblanc. Pa gen pale anpil nan sa. E n ap fè Premye minis Garry Conille konnen l ap pase manman lwa peyi a anba pye. Li tòchonnen li anba pye. Li konnen se pa li pou ki al reprezante peyi a nan asanble Nasyonzini an. Se li ki kreye tout zen sa yo, tout pwoblèm sa yo ki gen nan la repiblik. Se jis pou l fè bòs li plezi, ton blan ak bandi legal yo. Li deside pou l sal imaj peyi a nan fè konplo ak ti zanmi l, diplomat bò katedral ki mal reprezante Ayiti cheri nou an. Obsesyon premye minis Tèt Kale a tèlman wo, li tonbe nan fè ti bagay mesken pou bare Fanmi Lavalas.